Sekrè Kreyòl TV. Jodi a nou pote yon lòt videyo pou ou ki pral diferan de lòt videyo nou konn abitye poste deja yo. Jodi a nou pral fè yon premye titoryèl nan domèn edikasyon. Nou konnen timoun yo pral kontan anpil paske nou pote yon pat a modle ke granmoun yo ap kapab fè ansanm avèk yo. Donk, sa nou pral bezwen pou nou kapab sèvi pou nou fè pat a modle sa, se de bagay bazik ke w genyen nan kwizin ou ki pap genyen twòp egzijans pou ta jwenn. Donk, nou konnen n ap travèse yon moman ki vrèman difisil. Donk, dèfwa timoun yo bezwen jwe. Donk, fòk nou fè yon jan pou yo kapab jwenn yon bagay pou yo kapab distrè yo. Donk, Kisa n ap bezwen pou n kapab fè pat a modle sa? Jis avan, n ap raple ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, se moman pou fè sa, kite yon like, kite yon kòmantè sa. Pou nou fè pat a modle sa, n ap bezwen farin, sèl, dlo, lwil avèk yon koloran alimantè. Li kapab swa an poud ou di mwens an likid, jan ke yo konn vini yo. Pou moun ki pa vrèman konprann sa koloran, se li menm nou konn mete tankou lè nou pral dekore gato ke nou mele ansanm avèk, e dèfwa nou konn mete li nan chantilly, nou bat li ansanm avè l, swa pou nou fè yon flè, ou di mwens pou nou dekore yon gato, pou nou bay yon koulè diferan, yon flè an koulè, se li menm ki koloran alimantè lan. Donk, pou nou kòmanse, sa n ap fè, n ap vide farin nan nan ti bòl la. N ap mete farin nan nan bòl la. Nou fè yon lòt ti farin ankò. Epi, nou pral mete sèl la kounye a. Epi n ap fè yon ti meche l tou piti, n ap meche ladan li. Apre sa, n ap chwazi youn nan koulè yo. Nou wè, li chwazi jòn nan pou l kapab fè l. Donk, li mete nan oranj lan, men l ap parèt yon ti jan bon e pi klè toujou, l ap parèt nan koulè bouchon ou wè l ye a. Donk, koloran sa a vrèman yon ti jan diferan de pa rapò avèk sa lòt ke nou konn sèvi deja yo. Donk, li fin mele l epi l ap mete lwil la. L ap byen brase l jis pou l kapab mele yo ansanm. Bon, si se avèk sa, se koloran alimantè an poud la ke l genyen la, l ap fè l. Men si se te avèk koloran ki likid lan, li t ap mete l nèt an dènye nèt. Donk la, l ap mete li, l ap brase li. L ap brase l. Jiskaske pou l vin yon pat ke w ka manipile avèk men w. Kounye a, l pral mete dlo a ladan li, pezape. Ou wè koulè l vin bay? Li vin bay koulè bouchon bwat, ti bwat ki gen poud koulè a. Ok. Donk, se de bagay bazik ki nan kwizin nan. Se pa bagay kòmsi si timoun nan ta mete l nan bouch li, pa gen okenn risk de toksikasyon, bagay sa yo, paske sa yo vrèman se bagay kwizin, se bagay ki moun manje, se pa bagay ki pral bay timoun nan pwoblèm. Men toutfwa, li ta pa ta mete l nan bouch li pi bon, ou konprann? Paske nou konnen kòman pou moman yo ye, timoun pa dwe mete bagay, nenpòt bagay nan bouch yo. Donk, ou menm granmoun, ou ka toujou voye zye lè l ap jwe avèk li pou fè l konnen, si se yon timoun ki kòmanse gen konprann, ou fè l konnen ke pa mete l nan bouch li, se jis pou l kapab jwe, fè ti tonton, fè ti tout sa l anvi fè ansanm avèk li, ti boul, fè tout sa l anvi fè avèk li, men pa gen bouch. Ok? Pandansetan, n ap mande w pou kapab pridan avèk timoun yo pou moman, paske fòk nou lave men timoun yo, paske souvan. Ti men yo toujou nan bouch yo, y ap manyen tout bagay, y ap manyen jwèt. E m ap tou pwofite pase konsèy sa pou nou, pote ti konsèy sa pou nou, pou m di nou. Donk, e pa kite timoun yo jwe avèk jwèt yo san ke yo pa lave. M pa di chak jou pou lave jwèt yo, men omwen fòk nou lave jwèt yo lè nou santi yo merite pou lave. Paske m konnen l t ap fatigan pou chak jou pou w ap lave tout jwèt timoun nan genyen. Donk, men toujou, ou ka toujou, lè l pral jwe ansanm avèk jwèt la, ou pase yon ti, sa k ka mouye mouye, sa k ka pase alkòl, pou pase alkòl jis pou nou kapab fè prevansyon pou timoun yo, paske nou konnen yo pa vrèman konn sa y ap fè. Donk, toutotan nou kapab ede, se devwa nou, se dwa nou, pou nou kapab voye zye sou timoun yo. Wè, kounya la, l ap byen mele li pou l kapab vin jan ke li bezwen. Byen mele li, epi w peze l, woule l, jis pou l kapab manipile l jan w vle, jis pou l kapab byen malyab nan men ou, jiskaske l rive nan pwen kote w bezwen nan, pou timoun nan jwe ansanm avèk li. N ap swiv, n ap swiv. Se premye tuto nou lage pou timoun yo. Donk, ap gen lòt toujou. Timoun toujou renmen jwe avèk bagay sa yo. Jis ki mye ke labou. Paske lè timoun ap jwe nan labou an, li pa vrèman yon avantaj sanitè pou li. Donk, sa ka gen de konsekans grav. Sitou nan moman sa yo. Donk, nou konnen Ayiti, li gen dwa difisil pou yon moun ta fè yon bak, achte yon jwèt ki chè pou yon timoun, men ti sa vrèman bazik. Donk, se bagay kwizin, se bagay kilinè ke yo ye. Donk, se bagay nou ap jwenn trè trè fasilman, epi li pa bezwen anpil kòb pou fè l. Men, mas la kòmanse pran fòm ke n ap chache, fòm pat a modle. Ok, se sèlman mele li, mele li. Donk, li fè yon sèl koulè, ou menm si ke w ap fè nan lòt koulè, donk, pa egzanp, la, gen 3 koulè. Donk, si ke w ap fè nan lòt koulè, nan lè ou rive pou separe farin nan, w ap mete chak nan yon bòl pou ka pa mele tout ansanm, ok? Epi mas sa, eskize wi, isit yo rele yo mas, e pat a modle sa, ou kapab konsève li nan yon sachè, nan yon sachè, jis pou l kapab kenbe imidite l, pou l pa vin twò sèk rapid. Men mas sa, se pa yon mas ki ap fè, ki ap sèk rapid, paske sa l gen ladan l yo p ap pèmèt li sèk rapid. Toujou byen konsève li nan sachè, jis pou l kapab toujou, bon, men nou wè non tonton la jodi a. Gade bout pye tonton an, ti vant li, tèt li gentan fèt, li poko gen ponyèt. Bon, li gon ponyèt kounya. Bon, nou te vrèman kontan pou n te kapab pote tutoriel sa pou nou. Nou espere ke li kapab fè timoun yo plezi, timoun yo va renmen li. Si w te renmen l, wa kite yon like. Mèsi anpil poutèt ou menm ki t ap swiv. N a wè nan lòt videyo. Tchaw!